Non, n ap refè. La, nou nan tounaj la. Ki chanèl nou pa jwenn li an? Chanèl Kesnel, Kesnel. Sa se nan tounaj nou ye. Tounaj li ye, tounaj li ye. Pa bliye tou non mezanmi. Atis yo lè nou pral nan tounaj alkòl nou nan men nou pa bliye non. Mwen menm ti mas, ti maskala m toujou Sa e la. nou menm ti gwoup la hein. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje videyo yo, pa bliye. Ou menm ki pat poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl. Abòne avèk atis yo. Atis Milou. Ou pa wèm non, ou pa wèm non. Hello, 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 mes amours, al abòne avèk Gen kèk chanèl, gen kèk chanèl. Atis Tatoun. Atis Tatoun. Gen kèk chanèl w ap ka jwenn ti swivi de feyton nou pral fè a. W ap prale sou YouTube Yayi, René Yayi, epi Milou, Alexis Milou, Atis Tatoun, Pierre Frankel 509, tout sa yo w ap jwenn swivi de abòne yo. Nou konn kòman sa ap ye avan nou lage yo, al abòne avèk yo Pa bliye peze ti klòch la pou nou ka jwenn chak videyo nou lage, ok. Epi pwodiksyon Kesnel PK li ye. Wi, wi, wi. Gen bagay. N ap prepare nou pou epizòd feyton ki rele Aparans souvan twonpe a. Se li menm nou pral n ap prepare nou pou premye epizòd la avèk tout dezyèm epizòd la. Nan semèn k ap vini an la, pou fen semèn nan, n ap twouve ansanm avèk premye feyton nou an. Egzanp Frankel parese anpil vre wi atis. Wi Frankel li toujou malad. Gen anpil moun k ap mande kot pè a. Pè a la l ap vini, nou pa bezwen pè. Pè a la, pè a la nan wout l ap vini. Pè a nan wout l ap vini, dakò. Se konsa nou te prepare nou pou tounaj la jodi a. Rete tann feyton nou gen pou nou lage pandan semèn nan la. Premye epizòd la gen pou l lage, rete tann abòne, nou pap pèdi, nou pap regrèt sa mes amours. Abòne, abòne avèk Atis Tatoun. Frankel Pierre 509. Yayi, atis Yayi li ye, ou konn sa vle René Yayi, atis Milou, epi.